Peyi a tèlman di, nou pa wè se yon ti grenn pengwen w ap manje. Ki peyi k di a? Ki Jovenel ki te vini pou chanje peyi a? Yo touye l. Ki Jovenel ki te vini pou chanje peyi a? Madanm ni pa t voye nou plante dlo. Ayiti pa di vre non mesye. Pilòt la menm ki se zanmi m. Li di l ap fè m vwayaje san lajan. Te kwè lè m rive lòtbò a tèlman bagay yo pa bon mwen m tounen Ayiti wi. Ki jan w fè tounen san lajan? Te kwè pilòt la ban m yon woulib sou manivèl elikoptè a. Sòti m la! Ou pa di anyen la. Ayiti tèlman di. Gon sè m, lè w wè l fè manje, e nan seren wi l separe sòs pwa sou manje pou mwen. Etènèl pa bon Etènèl. Se bon Etènèl. Bon ti bèt wi. Nou konnen pa m gon pi lakay la. Chak maten m leve m ponpe l. Se gaz m jwenn ladan l wi. Manman frenk. Ou pa bay manti. Granpapa m gon chwal. Lè pou l moute l, nechèl la l pran wi. Ou pa bay manti. Gade, m gon lakay la. K ap sot Ench, k ap rive Tonmoun wi. Pou mare chwal papa misye a. Etènèl pa bon Etènèl. Se bon Etènèl. Bon ti bèt wi. Mesye, nou konnen m met on pra nan dife lakay la. L ap bouyi lendi, li pa kwit. L ap bouyi madi, li pa kwit. L ap bouyi mèkredi, li pa kwit. Men jodi a jedi, li poko janm kwit toujou. Enben w ap savwa. Li poko janm kwit? Non. Kolo, ou pa bay manti. Sa w konnen, mwen m gen granparan mwen anlè a, ou konnen e nèg ki plante bwa depi lontan. Misye gon pye mango nan lakou la. Lè w rive nan pye mango sa, ou moute anlè l, ou wè yon mango, ou peze l, ou wè l mi. Sa atè pou desann pou keyi l wi. Men tenten. Atè pou desann pou keyi l? Wi. Ou pa bay manti. Papa m fè yon kay. Chak lè m gad kay la, kay la kraze. Chak lè m gad kay la, kay la kraze. Sa w konnen ki pase? Enjenyè ki te fè kay la, se yon avèg li te ye wi. M pa vin fè moun yo kouri la non. Si m di nou sa k sot pase m la. M sot anlè a la mesye. 4 nèg ba m tchwe vi m fin la mesye. Sove m sove la mesye. 4 nèg ba w tchwe vi. M pran kou mesye, m pran kou. M pa di anyen la, m pa di anyen la. Avwe m gwo grangou baz. M grangou, m grangou, m bon grangou a. M al larat. M moute pye mango, m keyi 5 zaboka m desann manje m. Ki bagay? Kòman? Sa ka fèt yo, ban m di nou. Avwe m ap sot nan jaden. M nan prese pou m vini m swe. Lè m rale mouchwa m pou m siye figi m, m pa wè tèt mwen non. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Lage, lage, mesye, kite m di nou yon bagay. Di m non, frè. Maten an m pral nan vil la. Ou tande, m wè manifestasyon. Epi gon idmòk tire yon gaz, voup, dèyè foul la. M te gen de timoun avè m. Nan pòch mwen m sere l wi. Lè m wè la, l ap bay lafimen, l ap bay lafimen nan pòch mwen. Li prèske tye moun yo. M pran m foure l anndan tounen m sere. Hey! Egare m ye! Foure l anndan non! Mesye, n ale. Wè, wè, m p ap ban nou manti, mesye. Wè, m gen mennaj mwen, nou fè 4 an renmen, 5 an marye. M p ap ba w manti, nou gen anpil tan. Avan yè, lè n sot marye a. Enben, w ap savwa. N ale, n al nan lune de miel. N al nan otèl, m pa byen di w nou pral fè koze. Te kwè lè n rive anndan an, m fin retire tout rad sou manzè pou nou fò. Lè gade m wè se yon gason manzè ye. Kòman? Ou pa bay manti. Bagay la pral grav. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Tèlman gen blokis ann Ayiti. Avoye m al met yon lapoula. Lapoula pran nan blokis. Li pa ka rive. M al mennen l depi bò 6 è nan maten jis nan aswè li rive sou mwen.